Sa w gen la? Bon zanmi, depi maten la, nou la menm, menm anyen nou pa janm, menm bras nou pa janm fèmen, non moun pa janm pase bò lari a pou lage yon bagay nan men nou menm. Men mwen m grangou wi. Chet menn, gade mizè n ap pase menn. Konprann? E lavi a pa mande sa non menn. Tout kote n ale y ap imilye nou. Mande travay, e kòmsi nou pa gen chans, nou pa merite l nan lavi a menn. Mande travay, yo pouse nou tanke vye chen, tanke nou pa moun ankò. Ebyen e sa nou ye pase e pou sa yo e konsa yo gade nou. Wè, manman m mouri, manman w mouri. Konprann? E kòmsi e marasa nou te ye. Konprann? M gon dòmi nan je m la menn. Dòmi ap pete fè m. Anben dòmi, dòmi la menn, dòmi la. Ah menn, bon m pa masisi m pral dòmi sou janm. Kòm e mizè n ap pase, nou menm kote, n ap viv menm kote tou, m fon lage kò m. Shit, man. A di janm ou se zòrye. Nou mèt dòmi la. Mizè k ap pase. Si te gon moun ki t ap pase li te ban m 5 goud, m ta al achte yon ti dlo pou li. M grangou. Marigwen. Kite m dòmi non yo. Ah. Ou mèt dòmi, ou mèt dòmi. Ou mèt dòmi. Oh Bondye. Gade mizè nou, di yon mo pou nou non. Pa fè sa, pa fè sa. Ee, madam, madam, silvouplè, fè m kado, fè m kado 10 goud. Fè m kado 10 goud, silvouplè. Gwosè jenn gason gra tankou nou, nou pa ka al travay? Men gwosè yo vin chita bò lari ap mande. Silvouplè, fè m kado 10 goud. Ou pa ka al chèche travay? M pa gen manman, m pa gen papa. Oh, gwosè w ye la w te bezwen manman papa pou te ede w toujou? Oh, oh. Men e pa kòb ou mande vre. Bon lajan, 5 goud. Kote w prale? Eskize m, si manman m. Bon, gade ti pitit. Ti fi bèl wi. Bon, an pa ban m kòb. M pap toujou di w piga w pale avèk vye moun sal sa yo nan lari. Wap fout dlo a. Manmi, yo maltrete yo konsa. E moun menm jan avè nou nou ye. Ou wè nou nan lari a menm jan avè yo? Ou pa wè lakay nou rete? Ou pa wè nan lari a yo rete yo menm y ap mande? Ou wè sa yo fè nou? Ti pitit la, ti pitit la byen trete nou. Ou wè yon timoun konsa? Yon timoun konsa, ou wè? Ou wè kòman l trete nou? Li ba nou gwo 10 goud pou n al manje. 15 goud. Ou wè sa manman fè? Manman fout nou sèl kout pye nan jarèt la. Bon, mwen ale pi a. Li fè w mal? Sa nou fè pa fè m mal la. E pa ti kout pye fi a ban mwen la. Ou wè jan yo, ou wè jan yon moun ap imilye yon moun k ap mande? Pou 10 goud. Antoulèka sa, sa talè, sa talè. Nou pa al achte bonbon. Non kounya non, m pa pral achte bonbon. Kite m la, m ap dòmi la. Poze m la. Ebyen ann ale, ann al chache pou nou wè kote nou jwenn yon bagay pou nou pase nan bouch nou. Ann ale, ann ale, nou pral achte. Epi gade bèl kepi nan tèt. Anba pon an m te jwenn li kote m t ap dòmi an, lè w te vin jwenn mwen t ap dòmi sou pay, sou pil pay bagay yo. Nan basoul la? Nan basoul la. Ann ale. Ann ale, ann al achte. Ann al jwenn yon kote nou mete bagay nan bouch nou. Sa mal. Wi, m gen kòb. 3, 3. Nou gen 3 kòb. 3 kòb. 3 kòb, wi. Jiska 4 kòb, wi. 3 kòb. 3 kòb, 3 kòb. E Bondye manman nou te mete nou lekòl. Apa manman m mouri, mete nou lekòl. Ni mwen, ni mwen tou. Men kenbe, kenbe, mete l nan pòch ou, n ale. 3 kòb, n ap achte sa n ap achte.